Bonjou, bonswa entènèt. Non pa m se Sadran Mesi. Youn nan patisipan Expo la Grandans lan. Mwen remèsye chak moun ki te ban m sipò pou ke mwen te patisipe nan konkou sa e mwen rive nan faz final. E mwen salye Ronald Beaupré ki òganize konkou sa. Jodi a mwen vin prezante nou yon analiz sou enpak migran ki sòti Pòtoprens pou antre nan depatman Grandans lan. Nan dènye tan sa yo, nou tout konnen, anpil sitwayen ap kite kapital la poutèt vyolans, ensekirite ak lavi chè. Sa fè Grandans vin konnen yon kantite moun chak jou. Premyèman, migran sa yo mete presyon sou depatman an, lekòl, lopital ak lòt sèvis piblik. Pa toujou ase pou satisfè bezwen nouvo moun sa yo. Pou jwenn manje, dlo e menm kote pou dòmi ogmante. Dezyèmman, nou remake yon chanjman demografik kote popilasyon an ogmante vit, sa lakoz plis konpetisyon pou travay ak lòt opòtinite ekonomik si pa gen ase kapasite pou jere, pou akeyi, eskize, pou akeyi nouvo moun sa yo, sa ka mennen fristrasyon e ogmante chomaj. Migran sa yo ka mete e afekte sekirite sosyal si gen diferans kilti oswa move konprann ant moun lokal ak moun ki sòti Pòtoprens, gen risk pou gen konfli ant e ogmante. Nan zak vyolans si pa gen bon mekanis pou jere sitiyasyon an. Men malgre difikilte sa yo, nou dwe sonje migran kapab pote opòtinite tou. Nouvo moun sa yo ka pote konesans ak eksperyans ak fòs travay ki ka itil devlopman ekonomik e kilti Grandans lan. Se poutèt sa, li enpòtan pou gen bon planifikasyon ak bon jesyon epi planifikasyon ak bon jesyon ant moun lokal ak moun ki sòti Pòtoprens. Kolaborasyon ant otorite lokal ak gouvènman ak òganizasyon sou tèren an. Men pou nou fini, migran sa yo, se yon reyalite, men se fason nou pral jere li a ki pral detèmine si l ap tounen yon kriz oubyen l ap yon opòtinite pou avansman depatman an. Mwen remèsye nou anpil pou atansyon nou e mwen ap di nou mèsi pou sipò nou e mwen te kontan prezante nou e enpak ki genyen nan migran ki sòti Pòtoprens pou antre nan depatman an. E mwen te kontan touche tout pwen sa yo avèk. Se Sadrack Tercy ki te vin fè analiz sa yo avèk sou migran ki sòti Pòtoprens pou antre nan depatman an. Mèsi, mèsi anpil, tout moun pou ekout nou, pou atansyon.